ye ankò, papa? Manman, se Ayisyen nou ye, manman. Non, Ayisyen nou ye, ou mèt ban nou, manman. E Sondji! E Sondji! Men pa la monchè! Men pa la monchè! E mwen monchè, e mwen monchè, vini monchè. Mwen vini men. Oh, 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 Yeah. Lòt bò, bò, se sa, wi. Lòt bò, ki bò, ki lòt bò, men ki bò, ki lòt bò. Kon di cheri, men, jous se ti nèg ap mache a ti blondè, wi. M pa t lòt bò, monchè. E ke la Leyogàn m te ye. M te pati kote m t ale. Yo di nan Miami ou ye, w ap vin, ou ale nan bay, yo bay di m nan, kounye a w ap di m bon, bagay. Ou pa ban m kliyan jodi a la? Ah, monchè, men kote m fè sa, m pa renmen. Monchè, se yon kout kliyan m bezwen nan men w, monchè. M tèlman swaf kliyan sa, men. Swaf kliyan. Ah, kounye a m pa pran ti bagay la menm, ti boutèy la fini menm, men dènye ma menm. Ou konnen pè m toujou gen bagay. Li pa gen, monchè. Ah, monchè. Ou pa la pa gen, men. M pa janm konn boutèy ki pa gen nan men. Monchè, men, èske ou pa ta ka achte yon lòt kleren? Achte yon lòt kleren pou m swaf kout kleren, men. Monchè, gon ti dam, yon ti manman ki ret anba, li konn vann men 82 li menm. Ou ta fyè ou menm. Oh, ou konn kleren pason m depi a lò te isi menm. Oh, oh. Oh, men sa k gen, ou pa pran yon lòt kredi? Men kounye a, fò bagay yo, ba yo gen disiplin, kòman w ap fè sa la menm? Paske ou konnen. Monchè, men sa k gen menm. Ou wè m sanble ak dyaspora a, wi. Ou wè kot dam nan, w ap di dam nan, m se yon nèg ki sot lòt bò m ye menm. M se yon dyaspora m ye. M pa pale kreyòl menm, se anglè m pale. Kounye a, jan m wè depi lontan w ap pale mal pwòp, depi kounye a ou pale anglè? Oh, lè m Pale mwen, pale mwen. Se m di dam nan, how are you? How are you? Jesus! Monchè, monchè, pale, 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 pale. Alèz, monchè. W ap, tout sa m di w ap tradui. Pa gen pwoblèm. Lè ou rive w ap di dam nan, m ap fil pou ou. E moun ou ye, m vin isi pou m ka fil pou ou. M ka fil pou dam nan tou. Nou prale. Ok. Nou prale. Nou prale. Gade, mwen, ou manke jete m a bwèt ki nan men w la, ou pa janm mete yon bon bagay nan men w. E ti bagay swa ki alamòd. It's the motherfucking D-O-Double-G. Ok, ok, ban m di w yon bagay. Ou pa pale kreyòl. Ou sa bon? Anglè. Mwen k ap tradui pou ou. Ok. Bòlòt pral bòl. Ou dwe mete w fò, mete w anfòm, bagay. Hey, you use my mama. You use my mama. Yes. You use my mama. I am twisting my eye, man. You gotta wear shit. Nou gen lontan, nou. Ah, li di konsa, konsa, èske lakay mwen m ye la ki fè m alèz konsa? Eh, di wi, se lakay ou. Ah, wi, wi, mwen lakay mwen. You come in this you way. You gotta way I am cheese, man. I love you so much, man. Li di konsa, li renmen w anpil, manman l renmen w anpil. Manman! Ou pa pa janm wè m? Manman, ok, sa k pase? Nou ap regle bagay Joe Biden. Joe Biden nan fè nou pa ka gen tan. Wè sa m di w la? Men dyaspora m, dyaspora m, men. Manman, m di w kat kleren. Ou wè sa m di w la? Men misye, li pa tande non. Men m pral ba w kòb la, men misye gen anpil kòb sou li. Nou bezwen yon lòt kleren ankò, ba w 5 kleren. Bon, ou dwe m ou pa ka peye m kounya la pou m ba w kòb. Li gen kòb, timoun Joe Biden yo gen kòb wi. Menm si timoun Joe Biden yo gen kòb, men se pa menm ki gen. Li di konsa l ap fil pou ou, l ap fil pou ou, si w pa gen, si w gen moun lòt bò a, l ap voye w pati, l ap voye w pati. Non monchè, si se pou pati a menm, m ka pati pou sa. Men lè w pa vle pati, m poko okouran. Ok, ban nou kleren an, ban nou kleren an manman. Bon, ou dwe m deja, m poko ka, ou poko ka peye mèt. Ah, mwen, you, I am, you get away. Ah, li di l gen lajan, li di l gen lajan, li gen lajan. Mwen gen lajan, ki mande kòb la ban mwen. Men li gen lajan. Li gen lajan, li di ba li, ba li, ba li. Non, m poko ka ba li, l ap prete mwen. You money, you money, me, pa ke. Dame algo, dame algo, man. Lajan, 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 manman bezwen lajan. Ebyen, ou konnen nou pa gen kòb. Fè manman ba nou kleren. Sa misye ap di m la, kòman, ou sot lòt bò Joe Biden ou yo pa gen kòb menm. M pa bann kredi ankò, papa. Manman, se Ayisyen nou ye, manman. Non, Ayisyen nou ye, ou mèt ba nou, manman. Misye pa Joe Biden vre, misye yon nèg ki pa. Joe Biden li ye, papa. Sa la, Leyogàn misye ye, manman. Papa.